koze! Nan ki m pran la? Wi, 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 timoun! M ap ban nou 2 jounen manman doudou nan Pak Endistriyèl Sonapi, wout Ayewopò, samdi 15 ak dimanch 16 fevriye 2014. Timoun, n ap manje, n ap jwe, n ap danse, menm We Love You a n ap wè tou wi. Ap gen konkou manman doudou. Timoun, fè kòlonn pou n chante manman doudou, sote kòd manman doudou, epi resite yon pwezi k ap fè elòj nou tout konsome peyi Ayiti tounen rich. Ekip ki genyen an ap pote 40 mamit diri, 40 mamit mayi, 40 mamit pitimi, 40 mamit pwa, 4 kabrit, yon bèf. Ap gen 25 kalite manje peyi wi, ak yon ti kras monnen. W ap manje jis w ayik. Bon m poko di n anyen la nou kontan? Èske nou konnen n ap jwenn an kantite pou piyay? Diri chela, diri lakrèt, legim, epis, fwi de mè, konparèt, dous makòs, òs, òs, apa n ap fè m depale? W ap vin yon fwa, mete w alèz. Pa mache ak 5 kòb sou ou. Al enskri w kounye a nan lajan kach, mete lajan sou kont ou nan BNC ak ajan otorize yo. Timoun anm yo, di manman ak papa se nan Alyans, Petyonvil, Dèlma, Channmas, Dikini ak Lèsiy y ap twouve kat yo achte 100 goud sèlman. Ò, m t ap bliye di nou, plat manje yo se 50 goud sèlman. Ha, ha, n ap ay manje! N ap ay manje! N ap ay manje! Ò, ou bezwen konnen plis? Rele nou nan 33 86 01 80, 81 82 83 84. Granmoun dakò? Wi. Menm timoun dakò? Wi. Plantè dakò? Wi. Leta dakò? Wi. Ayiti kanpe!